Kote moso tòl ki sou kawotchou ti bis lan pase? Èske se pa chofè a k pran l ki bay fè recho ansanm avè l? Èske paske m chita anndan ti bis lan m oblije wè motè l? Oke, dakò, motè w la gen bèl bouji. Men m pa t di w m te vin gade w cho bouji, chofè. Youn nan bagay m te plis renmen, se ke pandan w chita anndan ti bis lan, ti bis lan ka esplike w si l bouke. Depi w wè l kòmanse pran mòn nan, lè w wè l kòmanse ap ralanti ladan l, gon bout chalè ki soti anba a ki monte nan ti tou a ki anba vant li an, ki vin salye w epi ki chita pou fè yon ti konvèzasyon ansanm avè w. Bon, gon ti bis, chalè l gen anba l la, mwen menm avè l nou te fin patnè wi. Misye konn monte pou l vin chita pou l rakonte m kijan gon ti fanm, yon lòt chalè, parèy li, ke l ap koze ansanm avè, tout pawòl li ba li pa mache. E lè sa a, se mwen menm k oblije ap ba l ti konsèy pou m di l, a monchè, men kijan pou w pale a fanm nan. E si w vle m ba w dezyèm sekrè a, fè yon ti bese pi ba paske la a w ap toufe m baz. Wi, anpil fwa chalè motè ti bis se gras a mwen ki fè l fon desann pou l pa toufe tout moun ki anndan ti bis la. E poutan, pèsonn moun pa janm konn sa pou remèsye m. Gon lè gon ti bis m monte ladan l, m di, a, sa a s on ti bis de separasyon ke l ye. Depi sou jan m wè tout moso yo kole a, m gentan konprann klè. Anvan m rive nan lòt stasyon an, chofè a ap gentan remèt plizyè moso nan ti bis sa a avèk de seri de lòt moun ki sou wout la menm jan avè l. Ou konn chita anndan ti bis la, lapli ap tonbe deyò a epi gon ti gout k ap tonbe sou tèt ou wi. Bon lè m di chofè a, a baz men m gon goutyè sou tèt mwen la a. Misye di m, sa w ap di la a, s on bagay nòmal monchè. Se anndan yon ti bis ou ye, e ti bis lan se yon tòl li kouvri. Donk se nòmal pou l ap koule. Kay lakay ou a pa koule tou li menm? A, m oblije fèmen bouch mwen paske kay lakay la koule tou. Brèf, maten an m panse a ti bis ki swa yo.